Nou nan yon kriz global. Yon kriz pliridimansyonèl, yon kriz konplèks. Youn nan kowolè kriz la, se la kesyon de lensekirite a. Men, ou pa ka manyen ensekirite a an deyò de la gouvènans. Tou de marye ansanm. Movèz gouvènans la, se li k ba w ensekirite a. Donk, pou rezoud pwoblèm ensekirite a, fò w abòde kesyon an sou ang de la bòn gouvènans. Donk, fò w ranplase gouvènans ki la a, ou konprann, pa yon nouvèl gouvènans. E lè sa a, lè w fin ranplase gouvènans ki la a pa yon nouvèl gouvènans, w ap chanje direksyon kòmandman an o nivo de la polis, direksyon kòmandman an o nivo de la, chanje metòd yo, manyè yo, epi kounye a, lè sa a w ap abòde kesyon de sekirite a, kwè ke w ap rezoud. Paske fò pa bliye, prezidan de la Repiblik, se responsab e garan dè enstitisyon etatik, ke se swa an deyò de la konstitisyon ou a lenteryè de la konstitisyon. Se garan dè bòn mach enstitisyonèl. Kounye a, lè w pran premye minis la, le premye minis, se li menm ki responsab pou l vann la politik jeneral peyi a. Donk, tou de sa yo, yo fè pati de yon egzekitif bisefal, tankou nou t ap mande l nou menm. Ou pa ka rezoud pwoblèm peyi a san egzekitif bisefal la. Non, fò w chanje egzekitif monosefal la pou ranplase l pa yon egzekitif bisefal pou pèmèt ou abòde kesyon sa yo. Donk, evidaman, lè w rive la a, se nan sa pou nou ye. Se nan egzekitif bisefal pou nou ale. Sa vle di, fò gen yon gwoup de moun ki syeje nan palè a, fò gen yon gwoup de moun ki nan primati a, men youn nan valè ke jodi a anpil moun pèdi nan peyi a, se sa yo rele le patriotisme. Konprann, jodi a fò nou goumen pou sa. Nenpòt moun k ap vin okipe pòs nan peyi a, fò li se yon patriyòt e se yon patriyòt konsekan pou li. Dans le cas contraire, enben, n ap kontinye nan menm sitiyasyon. Donk, pou nou menm, nou klè, Fòs Nasyonal pou la Demokrasi, pa gen diskisyon sou sa. Nou nan demach peyi, nou nan pwojè peyi, nou pa nan pwojè endividyèl. Wè, nou pa nan pwojè endividyèl. Se pou sa nou di, anfas pwojè peyi a, sa nou rele pwojè nasyonal la, nou mete l kanpe anfas pwojè entènasyonal la. Nan pwojè entènasyonal la, nou gen yon ajenda. Nou denonse ajenda kache ki gen nan pwojè entènasyonal la. Yo gen yon kote y ap mennen peyi a. Nou denonse pwojè entènasyonal la, ou konprann, ki gen ajenda kache a. Donk nou di trè klè, diskisyon k ap fèt entènasyonal la, fò entènasyonal la mete eleman konstititif pwojè yo genyen an pou nou diskite sou li. An konklizyon, peyi ap travèse yon moman ensekirite grav. FND, nan plizyè entèvansyon nou fè, nou pwopoze sa pou fè. 1, nou pa dakò fòs etranjè a. Konprann sa m di w la? Li pa rezoud pwoblèm okenn kote. 2, nou di fò ranplase gouvènans ki la a pa yon nouvèl gouvènans k ap gen ladan li yon egzekitif bisefal anndan palè a. Fò gon prezidan, paske nou gon kilti, nou gon kilti prezidansyalis, ou pa konprann? E nan primati a, fò gon premye minis, konprann sa m di w la, keseswa nan palè a ou gon konsèy prezidansyèl, nou menm nou pa gon pwoblèm non, depi l ap jwi de sètèn prerogativ prezidansyèl, pami lèkèl konvoke lepèp an sèkomis pou al patisipe nan eleksyon. An deyò de sa, pa gen okenn premye minis ki ka konvoke pèp pou al patisipe nan eleksyon. Pa kapab.